Ok. Donk, Kosiko nou menm nou deklare ke se yon asyèt katon lagè. N ap fè fòmasyon nou jodi a nan Grefen nan Mibalè. Nou òganize, nou kwi nou pou nou ba moun yo manje. Nou pa sèvi nan asyèt, afè asyèt katon. Nou pa bagay sa. Ap vin sal anviwònman nou. M pral montre nou. Wè nan kwizin nou la. Tout manje nou, wè, nou mèt gade. Tout manje nou, se nan kwi. Nou mete tout manje pou moun yo. Se jis, epi se pwodui lokal. Nou pa nan kesyon bagay diri Miyami, wè. Se patat, manyòk, yanm, bannann. Se sa nou bay moun yo, wè. Tout sa se kwi. A se olye pou n al pral pran asyèt ap sal anviwònman. Kosiko, wè nan kwi yo make LPG. Konprann? Limyè Peyizan Grefen. Wè, moun yo non sèlman yo fè kwi yo, yo make non òganizasyon sou li. Paske lè nou di w Kosiko se yon lòt bagay, Kosiko se yon lòt modèl òganizasyon n ap fè, ki diferan de tout lòt òganizasyon je pèdi le do de ma klarinèt moun ap fè nan peyi a. Donk sa, se yon modèl ke nou vin avè l. Tout kote nou pral fè fòmasyon, nou pral fè rankont, n ap bay manje, ke nou òganize kwi nou. Se vre gen kwi ki pi fò. Moun nan ki gen chans lan, l ap jwenn pi gwo kwi, men se menm kantite manje. Genlè gen mazanbèl la tou. Wi. A mazanbèl la m renmen anpil mazanbèl. Nan manje pa m nan mete mazanbèl. Ou wè depi yon fanm bezwen pran lespri m, ban m manje mazanbèl. Menm si l rache pwèl, men pouse m mazanbèl mwen. Li pa kite sou, li pa kite vre non. Wè. Donk mezanmi nou gade bagay yo. E tout moun pran sa kòm egzanp. Se itilize kwi pou nou konbat asyèt katon. Se Ayisyen nou ye, n ap retounen nan sous nou. E pa vre mesye? Èske nou pa santi nou plis alèz avèk kwi nou? Sa vle di nou santi ke se peyizan. Nou pa nan bagay asyèt poslèn, asyèt katon, ap sal anviwònman peyi a. Nou chanje sistèm nan, nou chanje bagay. Jou nou chanje sa, n ap chanje Ayiti tou.